se ti gason m te wè lotrejou a? An, ou vin nan bon lè cheri. Poukisa w fè la? Vin non. Poukisa? Kòman? Poukisa? Vle avanse non. Met zam nan atè. Avanse. Wap met zam nan atè, m di w pale avè w. Kòman w vle pale ansanm avè m nan? Gon fi k deja kenbe m deja, li te vle fè m pase mizè pou m mete l atè. Mwen renmen w, m pap janm fè w pase mizè. Kòman w renmen m nan? Met zam nan atè. Mete l ansanm. Ebyen pale non. Kòman w ye? Mwen anfòm wi, e ou menm? Kote w soti la? Nan lari a m ye, yon kote yon fi te fèmen m, m just m soti, m fon fason m soti. E kounya kote w soti a, kote w prale? Pa poze m kesyon, m pa konn se pa èd ni fi w ye. Pa poze m kesyon, apre sa m ka pran zam mwen ankò. Jiska prezan m pa rive nan pwoblèm non. Pa gen anyen k pral pase. Ou menm mèt pran. Yo mèt pran zam ou. Di m non, sa k pase, sa yo di? Mwen anfòm wi. Ou konnen m gen kèk tan la m ap gade w. Èske w gen madanm? Wi, m gen madanm, pase fi a te mete m anndan kay, men m sòti. Pase li pa janm vini. Ou panse si fi sa te renmen w, l t ap mete w anndan yon kay? M pa wè pou l ba w manje non. Li pa ban m manje, men kay la bèl. M panse Poutèt kay la bèl ki fè w vle ret avèk fi a. Èske ou menm ou renmen fi a? M pa si tèlman renmen l, men pase m pa t gentan abitye ansanm avèk li. Ou pa panse avè m ou ka gen yon vi meyè? Se kòman w rele menm? Mwen konpè, se men ki pwoblèm m gen. Se pandan ti pita y wen wen. Ou konnen m renmen timoun, m sal wi. Yo pa mande w ki pwoblèm, yo mande kòman w rele. Mwen se pè Yaya. Ah bon? E sa m ta pale a? Bon, madanm. Cheri malfektè wi. Non, non, non. Pè Zaza malfektè wi cheri. Cheri, cheri. Mwen m te la m pa la. Èske se pè Zaza malfektè ou rele vre? Mon konpè m pa rele pè Zaza malfektè. Men sa di nan katye a. Fò gen yon moun ki yon gòl nan katye a. M rele pè Yaya, se mwen ki pi ansyen granmoun nan katye a. Men li. Enben konpè, ou jwenn yon lòt ansyen granmoun ak ou la. Nou pral gaye nan peyi a. N a pral travay konpè. N a pral travay. Men n a pral travay la, fò m konn ki travay ou pase m pa nan tout meli meli. Travay konpè. Konpè, pran koze kite pawòl. Bon, ou pa pran bagay, ou pa tou vin lakay mwen se granmoun lontan nou ye. Fò w pran bagay. Dayou! Konpè si m la, depi w ap swaye. Rele Dayou mwen. Mwen madanm ou konnen fèblès la t ap tounen wi. Ou renmen zanmi pase pou nou fout malveyan sa. An konpè, m gade, yon ti bagay madanm nan te fè pou mwen la. M pa t santi m. Kòman w ye la pitan, kòman w ye? Konsa ou parèt anwo granmoun ou di bonswa granmoun. Pran kouraj nou. Flank, pran kouraj nou. Ay. Bonswa granmoun. Kite, kite. Bon granmoun mwen ye, ok, bonswa tonton. Kòman w ye pitan, ou byen? M byen wi. Nwa wen se pè Yaya. Ah ok, non pa m se Dayou. Radiyès pèmèt li ga ansanm. Depi nou wè nan lari a, ou wè wen pou nou pale, ou tande? Respekte granmoun. Lè fini granmoun, lè ou wè lè ou vin lakay mwen m ap pase timoun an mwen lòd la, kite m pase yo lòd. Se konsa m leve yo. Wi, konprann. M pa leve timoun an mwen maledve. M di mete ajenou, li te dwe mete ajenou. Mete ti tak ankò. Tout sa m ba w la wè sa. Ou pa vin fè visye la non pè a. Gade nou pa fonksyone konsa isit la non, sa yo ba w la li pou pran. Se pè Yaya di w konpè a. Lè nou wè tou m ap fè gwo jan ansanm. Ou wè sa w ban mwen an, m gade mezire l. Lè m ap wè w la tou la, m w ap wè lakay an mwen, sa w ban mwen an se li m ap ba w. Gade bwè ti bagay la. Si w ban mwen anpil, m ap ba w anpil. Bwè ti bagay la pati pa t twò bon. Kòman w ap bwè la tonton? Bon madanm, bon ti bagay tou non. Non cheri, m te pran wi pandan m t ap fè l la. Non men, m pa ka pa mete ti bagay nan bouch la. Kote nou jwenn bon ti bagay sa? Achte n achte. Ou wè la. Tonton, men mesye sa genlè pa yon bon granmoun non. Gad kòman l ap bwè bagay la tonton. Non. Bay ti tak ankò non. Se yon granmoun visye li ye. Konnya ou vin lakay mwen w ap montre m kisa w ye. Konpè, ou ban mwen de fwa. Kontwole, ou ban mwen de fwa. Lè nou wè, m ap ba w de fwa. M gon ti rès sòp ki rete la, ou pap pran ti bagay. Betsabe. Jan m wè granmoun sa ye la genlè li grangou. Sa pa manje non, son diven li ye. Pran sa. Adye! Mezanmi! Gade yon granmoun mezanmi! Sa son granmoun anraje, granmoun nan te grangou konsa. Ou pa mete nan bouch la wè. Non, oh oh. Kòm se. Se granmoun m ye, se nan bouch la m wè li tap mete. Sa di m di mete li. Madanm, vye madanm an mwen. Sa gen nèg k ap ban m konsèy di konsa li twò jèn pou mwen. Mwen tanke tonnè kraze m jèn pou mwen epi okipe mwen. Men ou wè kote m mete pye a mwen. Vye pye a menm pa menm bon menm. Konpè e pa de bon non. Gad kouman y a fre, mesye. Li bon anpil. Konbyen jou gen nan lari granmoun? Santi w te grangou anpil, wi. M ap pral ban nou istwa, sa ki fè m nan lari pou grangou, m grangou. Madanm an ki mete m deyò. Konpè, konpè, konpè. Zam sa li k ban mwen. Si pa jwenn zam sa. Si l te renmen w e pa zam li t ap met nan men w. Ou wè menm lè m gen sa, wè m gen sa, sa se jis pou pwoteje vi m, pou yon seri de bagay pa rive m. So, e pa zam m ap ba ou. Kòm ou gentan gen zam, ou ka toujou ret avè m. Li gentan lage m nan dil. Li te pale m de bagay kidnapin bagay. Si l te renmen w e pa nan vi sa l t ap mennen w. Mwen m ka rann ou lòt vi. M ka fè w aprann sa w vle pou w itil tèt ou. M ka mennen w, m ka fè w viv yon lòt vi. Ou pa renmen m? Enben avanse pou m wè w non. Gen bagay wi manman. Wè, manzè ansanm avè l la fè fòk tèt mwen. Ou pi anfòm wi. Ou pi gen moun nan moun ou. E poukisa w pa. M pa di m pa renmen w non, m pa di w nou pa prale men fòk ou pale avè m saj pou m te konprann ou. Ann ale. Nelly. An yon bèl ti pantalon. Se sa. Poukisa sa bon la? Mezanmi. Oh, gad yon bèl senti non. Kraze. Men, sa sa ye? Ah, mezanmi sa. Shit! Nan lari an la. Kote bòkò? Kote bòkò ale? Sa. Fann tèt bòkò sa gribay. Ala misye, gade kòm vagabon an panse li te ka tiye m. Mwen menm, mwen menm, tonton zagribay. Men m pa gen 17 lwa yo ankò. Antouka, de tout fason, bòkò mwen nan lari an. Avè m. Sa pa bon non. Mwen pa ta vini. Yo men, yo men, sa w ap fè la menm? Oh, sa m ap fè? Kiyès ou ye? Oh, Men kòman sa m ap fè a? Gèt manman w monchè, ou pa fout wè sa m ap fè, ou pa wè sa m ap bwè la? Mwen, Mastek. Ay, mo anglè, wi. Kouman Mastek? A ki moun ou ye la? Ou pa wè sa k nan men m nan? Avè w menm. Pow, pow! Fout tire w la, wi, chen. Gade, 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 gade. E, jou gen plezi a mesye. Shit! Jou gen plezi. Gade misye mesye. Gen lè misye gen bèl rad sou li vre. Sa w di la? Se mesye. Vòlè w ye. Kanpe la. N ale. Konpè, gade, madanm, e, ou moute non, m ap fè yon soti la. E, konpè, ou wè kouman nou fonksyone isi la. Fè ti bou. Ok, madanm an. E, m ap fè yon ti soti la ak konpè a la, n ap fè yon ti vini la, n al fè yon ti pale. Pase, fò m al bay kèk ti pawòl. E, m pa pale sou ou, non. Shit men kisa manzè gen lap kriye jan anndan la men shit. Jan. dosye sa ye la, m p ap ka jere l pou kò m non, fò m tcheke mesye yo nan baz la pou m konn sa pou m fè. Cheri. Sa nou ap fè bri la ou menm? Sa nou ap griyen nou la? Sa genyen? Ki pwoblèm ou? Pela, fèmen do w, pa tande Pela. Bouda tou la w ap pale pou bay nimewo granmoun nan ou pa vle bay nimewo granmoun nan ou konnen ou pa konnen l? Kijan w pa gen telefòn nan? Nan ki tan n ap viv la? Oh gad on kaka. E mwen pa vle pou. Bon men malè rele l pa gen telefòn. Woy m pa rive jiske la w ap ban m nimewo telefòn nan pou konn sa pou m fè menm. Chet men nou pa bay nimewo a. Ou vle mouri? Sa w ap fè? W ap bay nimewo paran w oubyen w ap pèdi l? Kiyès nan ou vle? M pa vle youn. Ou pa vle youn? Non. Ou pa pale Lady, ou pa pale. Ou vle ou pa pale gade kaka mwen fè. Pale nou fout djòl ou pale. Kijan m pa gen telefòn mwen, kijan m pa gen an pale. Ou pa bay nimewo a. Li pa gen telefòn. Ebyen w ap mouri wi Lady, m p ap ka swen pou w ap mouri. Bon li pa gen telefòn, papa men malere li ye wi. Chet men, ebyen m ap rive sou ou pita tande papa, m ap tchere w pita nan jou men. Papa m pa gen telefòn. Chet men. Chè. Kijan pou m jere dosye sa la menm? Kèt, fò m al kot mesye yo anba a wi. Ou pa ka mache. Non, ou konnen nèg koumanse gran granmoun, konpè. Li se yon vye granmoun k ap bay pwoblèm. Konpè, pwoblèm nan nou se pou nou bay pwoblèm. Lè w tande w nan yon katye, se granmoun ou ye, ou pa ka kite ti moun vin nève granmoun nan nan katye an non. Konpè, an nou kanpe la. Ou konnen madanm nan pa pre la kounye a. Sa w gen menm? Sa k pase w menm? Konpè, madanm an Pita mwen an di w ap kriye. Kriye m ap kriye, madanm an mete deyò konpè. Konpè, bagay yo pa fèt konsa, bagay yo mande reflechi wi konpè. Konpè, m reflechi konpè, m reflechi anpil anpil. Men, madanm an vin arive, li vin mete deyò tèt an mwen so anpil. Depi m konnen m pa rekonèt madanm nan, si Bondye ta fè m rankontre ak li, m ap mete pawòl sou li pou ou. W ap wè l, w ap wè l konpè, w ap wè l. Depi w wè l, w ap wè li tou lòlòj nan lari a. Li pa janm mache pi pa lòlòj. Li bèl tankou madanm an wi. Li pi bèl. Li pi bèl konpè. Konpè eben w nan konpetisyon ak mwen? Lè li pi bèl la konpè sa di kinò la se yon kalite li ye, kinò la se yon kanite. Fanm an ya tou lodi sot ak yon nèg. Gade, m pran sant pafen nèg la sou li. M ale nèg Konsa yo ye, se konsa yo ye, ann ale, konsa yo ye. M pran sant pafen nèg la sou li. Men m twouve, se la ou wè, se sòp li fè ban mwen la pou m fin. Gon lòt bagay ankò ou pa te konprann. Wi, men m p ap mete deyò. Nan kanton an ou wè la, se pou mete w tankou w pa gen lajan wi. Mon konpè, lè w wè m ap mache la, m pa lake nou la. M di se pi pa kite moun konnen si nou gen lajan. Lè w wè kote nou jan w wè m mete w konsa. Gade, se timoun madanm nan kounye a la, madanm nan ou met deyò a, e ka lage w nan lari wi. Mwen madanm an wè se lola m lolo l la, epi m kite l nan kay la la. Se mwen ki rele pè Jaja wi. Depi travay m fè w poko konnen m ap tiye wi. Enben ti kras an ti kras m ap konnen. M ap tiye. Nou gentan ap fè zanmi. Se pè ou ap sonje non an wi. Pè ou di se pè Doba. Pè Doba, pè Doba. Pè Doba. Pè Doba. Pè Doba. Wi. Mwen se pè Yaya. Enben oke konpè. Bon konpè, gade, n ale wi. E gade, m ap pral wè kote m jwenn fanm nan ou di m yon ti wòz. Li wòz. Li wòz. Li gran kote. Li raz aketè a. Depi li raz aketè a, m ap fè tout bagay. Oke konpè. Depi m wè li, m ap, men. lè fini ankò mwen, yon granmoun depi m wè moun nan lari. Li pa pa lage mwen non. Enben se sa ki fè. Pase m janti. E sa ke m di pito jan wè li wè mennen lakay ou se janti, janti. M janti men yo di konsa, m tande yo t ap pale de yon granmoun malfektè nan zòn nan, se ou li te ye. Se mwen ki pè Jaja a. Enben ok konpè, gade, n ap separe wi konpè. Pase m konnen wout la nou ta prale mwen m ap tounen lakay an. Enben konpè m vin kote w, pa fè tout tounen lakay la. Konpè, nou pa pè ankò. Li bon pou ou konpè wi. Rekonèt an wen monchè ou fò, ou twò byen ake wen. Konpè! Granmoun nan fin. M ale! Ok konpè. Ale non. Ou fin manje ti bagay la nan men wen. Mèsi anpil, ou ban mwen 2 fwa, m ap ba w 2 fwa tou tande. Ebyen ok konpè. Men granmoun nan mesye, granmoun sa te on granmoun pwoblèm granmoun nan ye wi. Granmoun nan kite madanm a li ale, li mete l deyò. Kounya la l ap kriye pou li. Mwen li si m te met pa m nan deyò tou, m t ap fè menm bagay la, m t ap mache kriye. M pa sòt. M pa sòt. M p ap mete madanm an m deyò pou lòt moun. Mezanmi, men pè Zaza mete m nan lari. M pa gen kote pou m ale, ban m rele Black Toto pou m wè si m jwenn li, pou l ka vin chèche m. Non men m pa jwenn Black Toto non, kisa m pral fè la? E m pa ka ret nan lari a pou m dòmi nan lari a ankò. M santi m lage kò m atè a la. An atandan ke nou. Sandal. N ap kite sandal la la. Kouman n ap pral nan plaj la? Men nou pral san sandal. N ap pral san sandal. Ann ale. Men m pa p benyen non. Bon nou vin nan plaj pou nou pa benyen cheri. M pa p benyen. Bagay sa li anmè a l ap pral pran mwen. M pa p benyen, m pa p benyen. Oh. Bon pè Zaza mete m deyò epi m ap fè reve la, m ap reve pè Zaza. Kòman m fè ap reve pè Zaza la? Ou konnen nou gen timoun yo lakay la, gen de bagay m pa ka pale ak ou devan timoun yo. Pou ki rezon? Timoun ou konnen timoun se timoun ki renmen pale anpil. Malgre m gen tifi an mwen an, s on tifi lè m pale ansanm ak li, ou wè li pa twò tande mwen, ou wè tanzantan li vle fè dezòd avè m. Se sa k fè w wè m pran w la, m vin ak ou bò lanmè a la. Pou w vin gade ti bagay pou nou ka fè ti pale. Wi cheri, menm mwen m bezwen pale avè w tou. Eben, sa t ap vrèman bon madanm. Ou wè se yon vye fanm m renmen anpil, paske lodjou la m fon tonbe la, si w pa la pou fè ti sof an mwen ban mwen, pou m revini m ankò. Ou konnen fò m toujou la pou ou cheri, e mwen k madanm. Ok vye madanm an, sa vrèman bon. Paske se yon vye fanm m renmen anpil, paske ou tande yo di w konsa, granmoun pa pran jenn fanm. Men mwen m oblije rete avè w. Paske kenpòt jan sa ye, se yon fanm m renmen anpil. Bon, e ou konnen madanm an. Sa vle di m se yon granmoun, m pa pale moun kozan. Ou konnen, nan zòn nan, lè w rakonte moun koze w madanm. O o! Sa mesye sa vin fè la? Ou konnen se sa k fè m di sa. Paske ou deja konnen kòman. Ou konnen kòman bagay yo ye madanm. Moun yo, se lè w pale moun koze w, yo pran lari ak koze w la. Gon bann. Menm tiye yo ka tiye yo met sou li. Bon, m konnen sa madanm. Gon bann moun nan lari a la, se mache kenbe moun pou yo fè lajan wi. Lè w wè y ap fè lajan konsa, yo kenbe moun nan, yo rele, yo mande lajan. Se an pakèt lajan yo mande. Sa vle di nou, mwen m vin ap viv nan zòn nan la an kache ak ti kòb an mwen. Si se pou ti lajan, m gen ti lajan. Men. Pandan sa pitit mwen gen pou m esplike w. Kisa l ye la? Depi se zen m konnen m pa tan. Pandan w wè m konsa pitit, ou ka panse paran m pa gen lajan. Pandan w wè l malere konsa, ou ka panse li pa gen kèk lajan, men li gen se. M pa konprann. Ou pa janm ap mache fre. Lè w wè nou konsa, n ap byen viv, n ap byen manje. Epoutan se tan n ap viv nan yon vye kay. Sa vle di nou pa bezwen demontre moun nan nou gen bèl kay konsa. M te santi sa wi, depi fason m te wè w la. M kwè sa pa bon wi. A pa de sa sèl ou menm m di sa. Non, non, pa okipe w, oh, pa okipe w cheri. Ok, m ta swete w. Non, e konsa. Men cheri m ale, m p ap rete. Ebyen ok, w a ekri m. Ou gen nimewo m, ou pa janm ekri m. M pa gen telefòn, m pa fasil kenbe bagay sa yo non. Antouka, n a wè. Ebyen ok bebe. M kontan wè w wi. Mwen menm tou. Ok. Mesye yo e konsa. Moun yo gen kòb, si w wè jan yo rete nan vye kay. Lè w wè moun yo tankou se pòv ki devan katedral epi yo gen kòb. Ebyen m konn sa m pral fè pou yo. Madanm an mwen, e sou kanè bank an mwen, m bezwen ay ba w dwa sou kanè bank. Paske m gon milyon goud sou kanè bank la. Mwen, ou konnen, m gen machin pou m achte. Wi cheri, l ap bon. Motosiklèt. Bèl motosiklèt, lè w moute dèyè mwen, epi menm lè w wè m pa twò, m deja granmoun pou leve bouda w anlè. Paske se pou son moun, gade, m p ap lage w nan lari menm pou vagabon, pou bay bò pwent an mwen, m ba w ti bwòdè manje lajan mwen. Cheri, fò.